13 an. Misye vin wa nan peyi a. Sa vle di ke 13 an aprè ke nou fè revolisyon swit avèk e koudeta Etazini fè pou l te kapab pran pouvwa a nan men lakwòn, enben, sa vle di Christophe te gen 26 an. Mwen m ap mande jenès la sa w rete ap fè toujou, kijan w fè ap dòmi toujou, pandan ke nou gon peyi jodi a ki privatize. Sa peyi a ye? Privatize! Peyi a privatize. E nou te konnen mo sa a te kòmanse, vokabilè sa a antre nan politik ann Ayiti avèk lè gwoup Aristide e Preval. Enben, jodi a, peyi a privatize, se pa siman Dayiti privatize, se pa fè ki privatize, se pa telefòn privatize, se souverènte nou privatize, se libète nou privatize, se nou ki privatize, se peyi n ki privatize. Chak grenn timoun ki gen pou l vin fèt, yo gentan privatize avan menm ke yo vin la. Se sa k fè mwen, Wilner Bernard, nan opozisyon pliryèl la, nan non opozisyon pliryèl la, nou deside pou n atake gouvènman sa ak tout fòs nou. N ap janm gen dòmi. Mesye, nou mechan anpil si ke nou kapab bay Eric Prince tout lajan sa pou privatize peyi a.